Entènèt la, m ap gade yon ti videyo, m wè pèp Kafou k ap bloke lari, k ap fè manifestasyon ap rele aba bandi. Kounye a bagay la mare 4, mare 14. Kounye a n ap apiye menm polisye sa yo nou konn ap rele menm pwòp bandi, ap esplike yo men sa nèg yo te konn ap fè nou Kafou. Piga n ap wè m tande plen pou menm polisye sa yo ankò non. E a vre, piga m tande plen pou menm polisye sa ankò. Kòm m wè gen yon nèg li menm ki t ap pale, men misye kòmanse pale byen, m wè misye kounye a l kòmanse ap vire. E pou misye ret kote li a, misye pa bezwen ap vire nan lòt bò. Paske imajine w byen, si n te vin fè zòn nan menm jan a Matisan, lè n ap pale de Fontamara menn, ni Matisan ni Fontamara gen prensip wi menn. Matisan a Fontamara menn pa sèvi a abitrè non menn. Konbyen fwa ou tande yo di w nèg Matisan, nèg Fontamara konn ap bat moun, fè menm pwòp moun zòn ni kite zòn nan? Zòn sa yo menn, e pwodui yo pwodui ti jèn gason wi menn, yo pa desitire ti jèn gason non menn. Imajine w byen pou yon pakèt bann ti jèn fèt nan yon zòn kote ki gen kò ilegal la, li plis akeyi w ke yon kote ki gen fòs legal. Kounye a la, n ap fè, n ap plenyen, moute tout kote, moute sou radyo, plenyen, di nèg a zam mete nou deyò. Ok, bon nèg a zam mete nou deyò. Konbyen fwa, bon n pa fè videyo yon nèg a zam kote l ap fè yon zak Tisous, Kafou. Bon n depile zòn sa menm anyen nou pa t menm fè, menm yon dife, konbyen moun ki bon n ba moun di konbyen moun ki mouri Kafou. Moun k ap mete nou devan an, kite l mete nou devan. Pa kale je nou. Pede kritike nèg a zam senpleman m ap konnen se sèl timoun Mayani yo ki gen zam ilegal nan men yo nan Kafou. Pil polisye sa yo, lè yo fin fè yon zak, yo pran zam nan yo sere l, al nan pòs, lè al bay rapò, di e bandi k pran zam sa yo. Zam sa yo y ap pede sere pou yo moute gwoup gang pa yo a. Nou pa janm pale pawòl sa yo non. Pil ti jèn nèg yo ap pede touye Kafou dèyè do simityè. Nou pa janm pale pawòl sa yo non. Kòm mwen n ap fè yon manifestasyon, m byen kwè nou konn kote m ye. Nou mèt fè yon ti poulòp. Nou mèt vin etann mwen bò ray la, m ap nan manifestasyon ansanm avè nou tou. Paske m byen anvi al nan manifestasyon tou. Bagay pou m ka rele aba kont zòn mwen tou, paske mwen menm nèg sa yo ap pede fè abi nan zòn mwen. Ay manifestasyon ap bon pou mwen tou. Vin dèyè m, nou pa bezwen anpil nèg nou menm. Nou 4 la bon nan manifestasyon paske fò nou rele aba dèyè nèg sa yo tou nou menm. Ay nou toujou ap di e nou menm ki pa bon, men pa bon an nan mitan nou, nou pa janm gen kè pou nou di men kiyès ki pa bon an. E pa vre? Pa gen pwoblèm.